Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E nou kontan pou nou retwouve w yon lòt fwa ankò. Nou vle di w byenveni sou Bon Gou Kwizin Kreyòl. E nou vle pwofite okazyon sa a pou nou di mèsi a tout abòne nou yo, a tout moun ki sipòte chanèl lan. E ou menm ki poko abòne, nou ap toujou ankouraje w pou fè sa paske w ap aprann anpil bagay sou bon gou kwizin kreyòl, kòman pou manje e kòman pou rete an sante e kòman pou fè manje. Jodi an nou vin pale de yon maladi ki ap fè anpil ravaj, ki konplike anpil tou. E maladi sa li mete anpil moun nan lapèn, li pa konnen laj, kèlkeswa moun ke w ye, li kapab frape pòt kay ou, maladi sa kòman l rele se kansè. Men selon etid ke yo fè, gen anpil manje ke nou ap manje ki bon nan bouch nou e ki bay jan de maladi sa. E nou konn ap panse, mwen menm spesyalman m konn ap fè refleksyon sa, m konn ap mande kòman, kote jan de maladi sa sòti. Ebyen, an nou fon ti refleksyon ansanm. Pa egzanp lontan, lè nou te Ayiti, e moun ki sot andeyò yo spesyalman, mwen menm m sot andeyò, nou konn wè e jan de maladi sa yo nou pa t konn wè yo. Poukisa? Paske tout manje yo, yo te vrèman frèch, e yo te òganik jan yo rele l isit la, sa vle di manje sa yo, yo pa mete okenn pwodui chimik ladan yo ki pou te grandi yo, ni vyann yo, anyen. Nou te konn manje vrèman natirèl, legim, vyann, tout bagay yo, yo te vrèman sòti nan jaden epi nou te konsome yo, sa te ede nou rete an sante. Ebyen, jodi an ki sa k pase? E yo vin mete yon seri de manje espesyalman, nou pral pale de processed meat jan yo rele l isit lan, yo fè manje sa yo, yo pwodui anpil, anpil maladi. M konnen yo bon nan bouch anpil moun, men yo fè yo pou yon rezon byen detèmine, yo pwodui anpil maladi, yo devlope anpil maladi nan kò nou. E jodi an mwen vin ankouraje nou pou nou pran anpil prekosyon avèk hot dog, pepperoni, e pou nou pran prekosyon tou avèk sausage, spesyalman bacon nan. Yo di bacon, li gen yon high risk pou l bay moun kansè a 18 pousan. E spesyalman tou, bèf nou wè yo mete nan kenn yo ki gen dlo yo, yo di jan de bagay sa yo, yo bay kansè. E gen 3 tip kansè yo revele ke tout bagay sa yo m sot resite la a, gen anpil toujou. Depi nou pale de processed meat, nou gentan wè de kisa nou ap pale. Ebyen gen 3 tip kansè yo revele ke jan de bagay sa yo bay. Pa egzanp, nou wè anpil fi ap fè kansè nan tete. Yo di, jan de bagay sa yo, yo bay kansè nan tete, yo bay kansè nan trip, e yo bay kansè nan lestomak. Se 3 kote sa yo presizeman, yo di ke jan de manje sa yo, vyann sa yo. Imajine nou mezanmi, bagay yo se kòmsi m ta di nou, se tout grès, tout jan nou ap netwaye vyann, tout sa nou ta sipoze jete, yo pran yo, mete yo nan yon machin, yo moulen yo, epi yo mete yo nitret ladan l, sa, nitret sa, sa yo di li fè, li kenbe pou li kapab kenbe vyann sa pou li pa gate, li gen yo met anpil sèl ladan l, yo vin pwodui yon bakteria ki vin devlope kansè. Jodi an mwen vin di nou e ankouraje nou tou pou nou peye atansyon a jan de bagay sa yo. Menm jan nou fè sakrifis pou anpil lòt bagay, an depi de sakrifis nou ap fè pou nou travay, pou nou gen yon kay, pou nou gen yon machin, pou nou gen yon bagay ke nou ta renmen, si nou pa pran yon ti tan e oubyen nou pa fè sakrifis tou pou nou peye atansyon avèk sa nou ap manje, enben an depi de tout sa sakrifis nou n ap fè pou lavi a, yo p ap itil nou anyen paske si nou pa gen lasante, nou p ap ka jwi anyen ke nou genyen. Nou ankouraje nou jodi an, silvouplè, zanmi m yo avèk fanmi m yo, pa konsome jan de bagay sa yo, paske yo pa bon pou lasante, y ap detwi anndan nou, y ap bay, yo pwodui anpil, anpil pwoblèm, e kansè, depi w rive nan yon staj ki avanse, ou pa gen anyen yo ka fè pou ou, se mouri w ap mouri. Se tout konsèy sa yo ke nou te vle pataje ansanm avèk ou jodi an. Nou espere. Pa tande pou tande, men fè efò. M konnen espesyalman jèn yo, nou renmen pizza ki gen pepperoni, yo pa bon pou lasante. Yo fè yo pou yon bi byen detèmine pou yo kapab detwi sante nou pou nou al lopital. Lè nou al lopital tou, doktè a pap janm di nou jan de bagay sa yo pa bon pou nou, paske s on biznis li ye. Si pa janm gen moun ki malad, pap janm gen moun k al lopital, pa gen lajan k ap fèt. So, se tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere nou te aprann yon bagay de videyo sa, si nou pa t konnen jan de bagay sa yo te pwodui kansè ke nou ap manje, ki bon nan bouch, men ki pa bon pou anndan nou. N ap rete la, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, babay.